Bonjou mes amours, bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? Se zanmi w Natou jodi a ki vin a yon ti videyo pou ou kote m pral montre w kòman figi mwen te lèd, kòman figi m te vrèman, vrèman, vrèman lèd. Nou kapab wè, nou kapab wè tach yo nan figi mwen, nou kapab wè. Men m vin a yon ti resèt, m pral montre nou a kisa nou dwe sèvi pou clean figi nou. Paske m t achte krèm nan men yon moun, m pa bezwen lonmen non moun, m te konn sèvi avèk ti krèm mwen. So apre sa m wè figi m vin lèd paske m te gen yon bèl nwa kay met sou mwen timoun. Nwa gate, koulè a ale. So kounye a la menm m te vin ap pase krèm sou mwen, nou konnen. Epi koulè a te vin pèdi valè, koulè a te vin ale. So kounye a m ap gade si m kapab repare figi a ankò. Avan nou ale pou pi devan, m ap mande ou menm ki poko abòne a chanèl la, m ap mande yon gran sèvis pou abòne a chanèl la pou mwen. Ou menm ki gitan abòne, mwen di w yon gran mèsi, se kè mwen ye, mwen renmen sa. Mèsi anpil paske w te gitan abòne a chanèl la. Men, plis ke w te gitan abòne, toujou envite yon zanmi w pase sou chanèl la, abòne a chanèl la. Kisa ti resèt lan ye guys? Se siwo honey, honey siwo, siwo honey, avèk sik blan, sik blan. Kijan ou fè l? Ou pran yon kiyè, yon kiyè ki byen pwòp. Ou pran, se ou sèl, se pa nou plizyè pou al fè l. Ou pran yon ti spoon, ti spoon sèl, yon ti kiyè sèl tou piti. Epi ou pran yon kiyè siwo. Ou pran yon kiyè siwo, epi pandan lè w fin pran kiyè siwo a, ou mete li nan, ou mete li nan, mwen fèk achte siwo sa, li tou nèf, sa m te gitan gen an te gitan fini. So, ou pran yon kiyè siwo, nou kapab wè, ou pran yon kiyè, kapab wè guys, ou pran yon kiyè siwo, epi ou mete li nan sik lan. Ou mete li nan sik lan, nou kapab wè, sa se sik lan. Epi ou byen brase, ou byen brase li. Epi si w wè tou, li pa ta, li vin twò, twò di, ou ta vle fè li pi molas, ou pran yon lòt ti, ou pran yon lòt siwo, yon lòt demi kiyè siwo ankò, ou mete ladan l. Epi ou mete li ladan l, ou byen brase l, ou byen bat li avèk siwo a, avèk sik lan pou l mele ansanm, ou byen bat li. Ou pran yon bon, yon bòl pwòp, clean, ou bat li. Nou konnen siwo myèl, li se yon bagay ki vrèman bon. Li bon. Li ap kenbe po a healthy tou, li ap kenbe po a clean. L ap fè figi an vrèman bèl. L ap fè figi w vrèman bèl. But, li p ap pran la 2 jou, 3 jou pou jwenn rezilta. Donk, w ap al achte krèm nan shop, nan men moun, pou gate figi w. Sa ke w al achte krèm pou gate figi w. E, m pito prefere ankouraje nou pou nou fè sa, paske li vrèman bon. Li bon pou figi a anpil. Nou konn siwo myèl lan, li bay bèl koulè, li bon anpil. But ou menm tou, si figi w vrèman twò pa lak sansib, si figi w sansib, ou pa, ou te ka pran ti bwòs, wi, pou te fè l pi byen. Ou pase l nan tout po bouch ou. Nou te kapab wè tout po bouch mwen te gitan nwa. Tout po bouch mwen te nwa anpil. So, sa ou fè, ou bat li byen bat. Nou wè, guys? Ou bat li, li vin tankou se yon krèm. Ou kraze li anpil. But nou konnen se sik li ye. L ap toujou gen, l ap toujou gen ti kal ki rete ladan l ki pa fin fonn. Ou konprann? So, ou kraze li byen kraze. Anplis, lè w fin kraze li byen kraze, epi ou ka pran ti bwòs, ou konprann? Ou ka pran ti bwòs, ou pase nan, ou pou fè l, jis pou ka netwaye, pou ka netwaye tout sa yo, tout anba zye yo, pou netwaye tout. Tout lò w, tout dè zòrèy ou, tout sa yo, pou kapab netwaye tout anba zye w, sou tout do zye w, tout sousi w, ou konprann mwen? Men, si figi w sansib, m pa konseye w fè l paske li kapab blese figi w, figi w kapab graje. Mwen menm, figi m vrèman sansib, kenpòt tip, tout po m menm, se pa si figi m ase, tout po m vrèman sansib, guys. Tout po mwen vrèman, vrèman, vrèman sansib. So, mwen toujou fè l avèk men m. Mwen fè li avèk men m. Epi ou kite ou clean men w avan ou touche figi w konn figi moun lak mikwòb, ou konprann? Ou toujou bat pou men w clean. Epi guys, ou pran la, ou wè, paske sik lan vrèman, li toujou gen ti grenn ladan li, ou konprann mwen? Li toujou gen ti grenn. Ou konprann mwen, ou pran li, ou pase l. Epi ou menm ou masaye l chak kote ou pase l, ou masaye l jiskaske ou konnen sik lan gen ti grenn nan tou, li ap etire tach, li ap tou etire ti kal, l ap clean figi an tou, ou konprann mwen? Ou menm ki ta anvi fè l, m pa dekouraje w fè l, li vrèman bon. Ou pa kite sik lan pran nan cheve w tou guys, paske ou konnen se siwo l ye pou fomi pa manje w. Ou pa pase li avèk fòs pou pa blese figi w, si figi w sansib. Ou fè l, ou pase l nan tout bò bouch ou. Si ou konnen e bagay dous li ye, ti sik lan tonbe nan bouch ou, ti siwo an tonbe nan bouch ou, k ap toujou niche tankou mwen menm. Konprann? Tankou mwen menm. Ou pase l sou tout bò bouch ou. Sou tout bò bouch ou. Ou clean li. Ou clean li. Se pandan ou pral benyen, ou konprann mwen? Ou fè l. Ou clean li. Byen clean. Epi pou figi a kapab rete bèl, guys. Pase figi m tale. Figi m tale, timoun. M te gen yon bèl koulè nan figi m, timoun. Se pa ti bèl koulè, non. M te genyen lè m Ayiti, paske m pa t konn pase krèm lè m Ayiti. Se, m ap gade nan glas la, m pa tèlman fokis nan kamera, non. M ap gade nan glas la, guys. Ou konprann mwen? M gade nan glas la. Ou pase li, guys, pou clean tout ti po a. Timoun, nou p ap regrèt, li vrèman bon. Li vrèman bon, vrèman, vrèman bon. Epi ou pran ti tan w, w ap masaye l, w ap pase li. Epi sik lan menm ap fè travay li. Ou mèt te fè l chak maten. Chak maten w leve ou fè l, chak swa w pral benyen ou fè l. Ou kapab fè l, li pa anyen. Se pa yon bagay ki di, epi n ap bay rezilta. N ap wè rezilta sa m di nou an, nou p ap regrèt fè l. Figi a ap toujou rete pwòp, pase m te konn pase krèm nan figi m. M te konn achte vye, ou ka pase l tout anba kou w, tout lò w, guys, tout dè kou w, tout bagay sa ou ka pase li. Men mwen menm, m pa pase li dè kou mwen maten an, jis paske mwen gen bagay sa sou mwen la. Ou konnen l fè frèt anpil. Li fè anpil fredi, snow an ki t ap tonbe. So, ou pase li, e ou kontinye ap masaye l. Kontinye, ou kapab wè, nou wè. Ou kapab wè, ou pase l nan tout figi an, sou tout do nen w. Ou pase li sou do nen an, sou do nen ou. Konnen nen an toujou gen kèk ti chè ladan l, ou pase l sou de zye yo. Konprann mwen? Apre sa, ou byen lave figi a. Ou byen, byen, byen lave figi a. Ou kontinye masaje, guys. Nou kapab wè. Se pa yon vye bagay non, guys. Nou p ap regrèt. Ou p ap regrèt si w fè l. Figi m tale. Si te pa t sa, m pa t ap jwenn yon rezilta. M pa t ap jwenn ti rezilta, timoun. M pa t ap jwenn rezilta. Figi m tale. Figi a te pèdi. Si nou te wè eta figi mwen. Sitou m te ansent. Sitou m te vin ansent. Epi m pa t ka pase krèm nan figi mwen. Epi se sa chak kon mwen fè. Mwen fè pou vizaj lan. Ou p ap regrèt, guys. Ou kapab kontinye fè l. Ou fè l chak swa. Ou fè l chak maten. Epi ou fè l. Ki vrèman bon. Ou kapab wè. Ya. Li vrèman bon, guys. Nou konnen siwo myèl la, sa li ye, se siwo myèl. Se siwo myèl avèk sik blan. Mwen konn mete yon ti kal sitwon ladan l pafwa. Men piske maten an la m pa gen sitwon an la, m oblije fè li konsa. Epi m wè l nesesè, pliske m wè m jwenn yon rezilta, m konnen gen kèk moun tou ki k ap chèche yon rezilta, k ap soufri tou, konprann mwen. Pliske m wè m jwenn yon rezilta, paske m ap fè l lontan, pliske m wè m jwenn yon rezilta, so, m oblije di kite m pataje li ansanm avè nou. Sorry guys, mwen ouvè dlo an. Mwen ouvri dlo an. M pral lave figi an. Nou pa pral wè. M pral lave figi an, nou pral wè kòman sa te ye apre lè m fin lave figi an, kòman figi an vin devni, guys. Yep. Yeah, lè se fanm ou ye, w a konprann. E fanm ki nan tout koze sa yo, wi. Yeah. Gason tou kapab fè l, tankou lè gason fin fè bab li. Gason an fin fè bab li, ou konprann? Li kapab fè l pou figi li tou. Yeah. Kite l fon ti tan nan figi a tou piti. Epi, anvan w antre nan chawa, ou sipoze lave figi an paske sik lan pral vide. Ou konprann, pou pwoteje lòt bagay lan, nou konprann deja. So, ou jis, konprann mwen? Ou lave figi an avan ou retire siwo an nan figi w avèk sik lan nan figi an. Nou pral wè, guys. Moun ya, nou pa pral wè m ankò non, nou pa pral wè m pou yon ti moman. Kite mwen rense figi a apre pou m montre nou. M ap vini, guys. Ou pa lave figi a avèk gwo dlo cho, ou ba yon ti dlo kyèd. Yon ti dlo kyèd tou piti. Ou ba li yon ti dlo kyèd ki pa twò cho. Gad jan m ap mete sik la. Ok. M ap vini, guys. Epi tout tan w ap lave figi an, nou konnen grenn sik lan ki ladann nan, l ap fè travay li tou. Epi tou w ap netwaye figi an tout tan w ap lave li. Ou menm ki konn lave figi w avèk twal, lè m Ayiti m te konn fè sa anpil. Manman m te konn toujou ap di m non, l ap fè figi m plise. M pa t panse se te vre. Lè m vin isi, bon, m pa fè li ankò. M pa fè sa ankò. Bon. Waw, figi an bèl. Epi w pran yon sèvyèt byen pwòp, ki klin. Nou konnen figi pa mal pran mikwòb. Ou pran yon sèvyèt ki byen klin pou w siye figi w. Epi lè w ap siye figi an, nou kapab wè, nou wè. San m poko menm pase savon an non. Byen bèl. Figi an fen, nou kapab wè lè w ap pase men nan figi w. Figi an rete l fen, guys. Figi an fen lè w ap pase men w. Lè w fin al lave men w, al lave figi w, epi w ap pase men w, figi an rete l fen, timoun. W ap pase men w sou figi an, li rete l fen, li swa. Nou p ap regrèt, timoun, fè l pou nou wè. M te wè l nesesè m te pataje li avèk nou. Ya, nou wè? Figi an fen, timoun. M te wè l nesesè m te fè li. M te pataje l avè nou. Nou kapab wè tou, m pral montre nou savon m sèvi, mwen pa sèvi. M te konn achte fake savon m konn sèvi, timoun. M pa sèvi sa avèk ti savon Dove mwen. Mwen sèvi, wouch, figi an bèl, timoun. Ou wè? Lè w fin pase, lè w pase tou men nan figi an, nou wè? Figi an bèl, timoun. Oh my God, timoun, nou p ap regrèt. Lè m di w m kontan, lè m jwenn rezilta sa, timoun. Lè m jwenn rezilta, li vrèman bon. Li vrèman bon, timoun. Vrèman, vrèman, vrèman bon. Lè w pa konnen, toujou gen yon gran konnen plis pase w. Ya. Ou menm ki pa vle gaspiye kòb ou nan krèm, nan krèm tou, ou kapab toujou fè l. Ase mwen prete m fè l tanke M ap pase krèm nan figi m tout tan. Pase krèm yo gen pwodui chimik nan yo, se bagay natirèl sa ye li menm. Se bagay natirèl timoun. Ya, se bagay natirèl. Pran swen w byen lave figi an pou kapab etire siwo a ladan l avèk tout sik lan. Byen lave li. Figi an, lè w fin lave l, epi ou santi, ou santi figi an gon ti bagay k ap pike w tou piti. Ok guys, nou kapab wè. Waw, nou wè. Malgre m pa kite l fè l anpil tan, pase lè m toujou fè l, mwen toujou kite li fè yon ti tan apre m al benyen nan figi m. Nou wè? Lè w ap siye figi an tou guys, ou pa like, ou pa foubi figi a avèk tawèl la. Ou fè sa, pou etire dlo an. Ou wè? Nou kapab wè. Ou wè guys? Figi an bèl lè w fin fè l. Oh my God! Ou p ap regrèt guys. Ou menm ki kapab.